Sourit, bonswa, ou sou Radyo Mega, di nou kouman w ye. E nou kontan pale avèk ou aswè a. Nan deklarasyon Anèl fè, li di ke se ou menm ki ba l bal la e se yon bal ki monte. Èske se vre? Wi, ou mèt di sa, mwen tire misye, mwen sèke misye a kòtèj li a. Mwen, m di zafè vi m. Ou konprann? M sa, ou wè m sa, se pa misye senpleman. A, e pa misye senpleman. Misye bay pwoblèm nan peyi a. Misye ap pwomennen chache tout moun nan peyi a. Misye vin nan zòn nan, li tire moun, l ap pwomennen chache nou. Epi nou di zafè kon kote nou te ye. Menm anyen nou pa gen nan men nou apa devan nèg sa yo. Bondye. Ou konprann? Men ki, misye, yo pale de yon bal ki monte. Sa sa vle di bal la monte a? Bal la nou menm nou moute bal yo nan tankou kay bòkò. Ah ok, e sak fè misye pa ka geri a? Li pa ka geri a, e nan sans sa misye menm, menm si misye te pran bal la nan zong non, misye pa ka viv. Menm si li te pran l nan zong? Wi, misye pa ka viv. Senpleman, jounalis. Wi, n ap koute w. Senpleman m ap travay tou, m pa gen pwòp travay mwen rete. M nan travay senpleman. Fò m jwenn nan kòb la, fò m jwenn nan kòb la pou m wè lajistis ap fè travay li epi m ap kontinye travay mwen menm. Ki kòb, ki kòb? Radio Mega. 3 milyon goud la fò m jwenn ladan l. Kòb yo te pwomèt pou yo bay la? Ya, misye kraze e pa bon, ou wè nan men misye kraze jounalis. Senpleman mwen menm m pa t nan gè, se pou sa fè m antre tèt mwen nan gè, se afè chèf yo nèg yo ap fè san rete a. Mwen m gen zanmi m, m gen kèk zanmi ki te kouzen m ki te chèf, ki te polis, m wè tankou vi nèg yo ap menase, nèg yo vin pè misye, epi m ap bat pou mwen si m te ka bay misye solisyon, si m te ka bay pèp la solisyon. Kounya e èske misye genyen plizyè sòlda ki toujou nan pòs Pye Wo, èske w te okouran de sa? Ah tout nèg mawon, tout nèg mawon. Polis yo, polis yo te antre jodi a, polis yo te antre. Èske nou menm nan baraj nou pare pou nou remèt zam apre tout la, apre lè lapè fin fèt? Èske nou pare pou nou remèt zam ki nan men nou yo? Oh nou toujou prè senpleman fò nou fò e pa tankou se konsa senpleman nou nan gè senpleman gè a pa fini nou pran Anèl senpleman nou pako nou lòt nèg yo nou pako jwenn yo. Ki lòt nèg? Patizan Anèl yo. N ap chache yo la? N ap senpleman nou pako jodi a se kou lapolis jodi a nou pa pran lari jodi a nou pa pran lari senpleman nou di w nèg a nèg odma yo toujou gen zam nan men yo senpleman se fò nèg sa yo dezame. Ok, ok. Men nou konprann mwen menm nou prè nou prè nou menm n ap ede mwen m gentan fè sa la m gentan gen ayisans se chèf ki pou sekirite m la ou konprann ap di w si m gen yon bagay nan men m se chèf m ap itil mwen menm menm m sipoze chèf sipoze fè sa l ka fè ou konprann ap di w fò l fò l menm bon ebyen si tankou m fè bagay sa m pral gen depi chèf yo voye pou yo twe m. Ok, ok. Fò nou jije mesye, fò nou reflechi. Men kounya kouman zòn nan ye? Men kounya kòman zòn nan ye? Èske zòn nan kalm, tout moun ap regle aktivite yo nòmalman? Zòn nan frèt, zòn nan frèt tout kote. Zòn nan frèt tout kote. Senpleman peyi a tou, nou menm nou pa la non. Senpleman peyi a, tout advèsè ki te bagay li se tout nèt pran lan. Mwen kwè tout nèt mele an kondisyon nou pa konnen. Mwen menm pa konnen. Èske jodi an moun ka pase sou zòn Pon Sonde, moun ka al Gonayiv, moun ka ale Kap Ayisyen alèz san pwoblèm? Gade. Gade, pase tout agoch adwat, tout. Pa gen peyi bloke non. Nan moman, nan moman peyi a poze la wi patwon m nan. Ou wè peyi a wil wi. Men yo di m nèg Savyen yo toujou bay ti pwoblèm. Ah nèg Savyen. Menm yo menm nan se ansanm m te sèke yo a tout nèg viktim tou wi patwon. Radio Mega. Ok, ok. Antouka, antouka, antouka Sourit mèsi anpil. Gade mwen menm m poze m ap tann sa k ap vini pou mwen an. Nou sipoze fè kè m kontan tou pou m fè kè nou kontan tou mesye. Pou m fè chèf yo kè yo kontan tou yo sipoze fè pou yo m ap travay. Kiyès ki pou fè kè w kontan an? Otorite yo. Bon, Sourit mande pou yo ba l nan lajan tou. Bon. Radio Mega. Ou menm mwen toujou di w sa, w ap kwè byen lontan, ou pa janm tande yon Sourit. W ap konnen tout moun gen san. Anèl ap pran anpil bagay nan zòn nan. Nou menm nou pa wè nan bagay moun. Anèl vin nan zòn nan, Anèl tire moun. Anèl mete moun konte nan machin. Epi misye ap rele moun, misye ap mande gè. Petèt mwen nan jaden w ap wè nou menm nou pa bandi, gen moun k ap di nou bandi, nou pa bandi. Si nou te bandi nou t ap annafè avèk pèp lakay nou tou. Men mwen menm sa Anèl ta vle pou m ye a, mwen pap, se Anèl ki lakoz m ka gen non bandi la nan moman an. Epi. gen zam nan men w. Èske m ap di w sa? Mwen m pa, m te toujou, mwen m pa janm pale nan radyo e jodi a mwen oblije pale nan radyo. Yo konn di w tout bèt, tout bèt manje moun nan lamè, se ke gen move do. Konbyen moun mwen ye? Konprann? Defwa gen bagay, gen chay mwen, y ap di mwen m pa ka pote yo. Mwen se sa m konnen m konn fè, se bagay Anèl la. Sa k fè m te oblije, sa k fè m te oblije antre nan sans sa m wè, n ap mouri, mouri. Mwen se je kale nou vle mouri, m pito al pran lanmò a anfas. Mwen te toujou di misye konsa, si misye ouvè avèk nou, nou ka fè lapolis jwenn li kote l ye a. Nou menm, nou di nou menm nou pa bandi, depi m la m pa ko tire sou polis, mwen pa, depi m wè polis mwen kouri, tout kò m kraze, depi m wè polis, m ba polis la respè l. Akoz de mizè e nèg yo ap fè pèp la pase. Konprann, se san m kouke nan kò tou, nèg yo vin tou pre m nan nèg yo tire moun. On jou kounye a lè pandan yo prale, m pa vle pou yo di se afè kondrelè e nou bezwen. Nou e nou ki tout pèp yo te rele ti di pou nou kite kondrelè ale. Ok nou kite kondrelè ale lè nou rive yon kote yo rele dekòd, yo rive yon kote yo rele dekòd, yo voye kondrelè ale, men menm moun la pa nou ankò, menm moun yo. Konprann, kounye a yo antre yo tire moun, y ap mache, defwa te gen yon kay Dezil, lè yo gentan antre pou y al boule kay la. Epi nou reziye nou, ant frè yo, nou reziye nou pou nou mouri. Epi nou sèke misye, konprann, pa gen youn ki pa pran bal. Sèlman mwen pa bandi, sèlman m ap defann pèp mwen. Sèlman m ap travay pou polis mwen menm, konprann, m ap travay pou lapolis. M pa janm bay lapolis pwoblèm mwen menm. Pou yon moun pa tande mwen pa janm site, pou yon moun pa janm tande non m nan peyi a. Mwen antre tèt mwen kwè fo kòb. Konprann? Ok, Sourit, Sourit, selon enfòmasyon yo se ke jodi a nou te moute nan pòs Pyero. Kisa nou t al regle nan pòs Pyero? Nan, yo di nou te moute nan pòs Pyero? Wi. Ebyen se sa mwen di w wi, mwen di w. Tout bèt mòde, tout bèt manje moun nan lamè, se rete nan move do. Se vre. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen pa konn bagay sa yo, se sou radyo m ap pran yo tou. Ok. Men kouman nou menm nan baraj nou resevwa nouvèl arestasyon Anèl la? Kouman nou resevwa nouvèl sa a? Enben bagay la, tout sou entènèt, tout yo, y ap voye, yo ap yo voye bagay la, tout moun voye ba nou, sa k fè nou konnen. E èske nou satisfè? Èske nou menm nan baraj nou kontan pou arestasyon an? Kouman nou resevwa sa? Enben sa k fè nou pa kontan? E se pou chèf nou k ap travay, plizyè nèg nou nou pran a men nou. Gen bagay y ap di, fò yo wè e pa e manti, afè tchwe moun nan, nou menm nou pa konn bagay sa. Chak moun nou kenbe nou voye l bay lapolis, se pa bagay gen bagay ki gen verite. Konprann? Antouka Sourit mèsi anpil. Wi mèsi anpil tou. Vwala. Sourit mande pou yo ba l nan lajan an. Kouman moun Machan Desalin menm nan vil la akeyi nouvèl arestasyon Arnel Joseph? Ok, e fòk nou byen di w tou e nan bouk lan e prezans Anèl te pwodui yon pakèt pwoblèm. Menm o nivo de komisarya Machan an, menm o nivo de lajistis e tribinal la, w ap wè pa t ka gen yon jijman vre nan moman an. W ap wè y ap di w konsa, si w gen yon moun oswa yo ta arete pou jij ta tande l, nan moman sa la, li pa t pwopis pou moun te tande moun. Prezans Anèl, arestasyon Anèl pwodui anpil bagay nan Machan Desalin. Men konsa tou, w ap jwenn gen senpatizan misye ki anndan bouk, anndan santrevil lan tou, ki demeplè avèk arestasyon an. E senpatizan misye yo, w ap wè, l ap difisil pou dekouvri yo paske w ap wè menm si yo ta rele sou radyo, yo p ap bay non yo, yo p ap bay kote yo rete. Paske menm yo menm, yo vin sanse pa gen fòs. Paske si yo pale de yon moun ke yo arete, moun nan te bon pou yo, e yo vin ap pale de moun nan yo arete, a ki konviksyon yo pral kanpe pou yo di e tèl moun, e yo konnen moun sa gen anpil moun k ap chèche alye moun sa, pou yo rejwenn alye moun sa, pou yo fè yo mal. Se rezon sa ki fè w ap wè, kote w wè gen moun k ap pale de byen yo, Anèl, konsa tou, w ap jwenn, se pi fò moun nan santrevil k ap pale de mal Anèl, paske Anèl li te pwodui yon pwoblèm nan Latibonit lan, paske machandiz pa t ka pase ale Gonayiv, machandiz pa t ka pase al Okap. Gen moun tou, tankou òtrefwa, m gen yon moun Pòtoprens k ap, ki oblije rele m, mande m èske l pwopis gen yon moun k ap vin nan antèman manman l Pòtoprens, èske nan moman sa a moun nan ka kite Okap pou l antre Pòtoprens? M oblije di moun nan m ap eseye gade kilè k ap gen yon kalmi pou ou. M oblije di moun nan men kilè pou l fè moun nan pase. Tout sa yo se prezans Anèl ansanm avèk nèg Savyen yo.